Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a se yon plezi pou nou nan YAL, pou nou pote pou ou 5 konsèy ke w ap gen bezwen aplike nan lavi w, kit ou se timoun, jèn ou ankò granmoun. 5 konsèy sa yo ap itil ou anpil pou demen. Avan tou, n ap envite w pou abone avèk chanèl YouTube nou an, like paj Facebook nou an e pa bliye toujou pataje videyo nou yo avèk fanmi w, zanmi w kèlkeswa moun nan e li menm l ap toujou gen videyo YAL yo. Pou n kòmanse, nou tout konnen etap jenès yon moun se yon etap ki difisil anpil. Se yon epòk kote w ap rebèl. W ap toujou anvi pran move desizyon san ke w pa rann ou kont. Nan etap sa, vi nou pa two enterese nou. Nou pa panse pou demen. Nou pa panse de manyè estratejik. E dèfwa, nou menm panse reyalize de bagay ki p ap janm itil nou demen. Ebyen, se poutèt sa, nan videyo sa, nou pote pou ou 5 konsèy, e si w aplike yo nan lavi w, y ap itil ou, y ap ede w a jwenn yon meyè rezilta demen. Premye konsèy la, kisa l ye? Li pa nesesè pou gen tout sa w bezwen. Kisa sa vle di? Ou pa ka chwazi mòd de vi ke w ta renmen genyen an. Ou pa ka chwazi fanmi ke w ta renmen genyen an. E dèfwa, ou mete w mal, ou santi w mal alèz paske zanmi w yo gen plis bagay ke w. Petèt tou, paran yo gen plis posibilite pou yo ofri yo tout sa yo bezwen. Ebyen, m ap di w ke ou pa bezwen trakase tèt ou pou sa. Paske, depi w gen aksè ak ledikasyon, ou gen sa ki nesesè yo pou w viv, ou pa bezwen ap trakase tèt ou pou dènye modèl telefòn. Ou pa bezwen ap trakase tèt ou pou dènye modèl machin. Pa ka jwi tout privilèj sa yo pa yon malchans. Olye w rele sa malchans, pito rele sa yon avantaj. Yon avantaj ke moun ki privilejye yo pa gen. Yon avantaj ke moun ki deja gen kòb, ki deja gen lajan an, li pa jwenn. Lè yo fè l kado yon bagay, li pa ba l valè ke l ta sipoze genyen an, paske li pa depanse pou li. Men, ou menm ki pa gen lajan, ou menm ki pa grandi nan yon fanmi ki gen lajan, e ou pa grandi avèk tout sa w ta vle genyen nan jenès ou, ebyen, sa rann ou travay, sa rann ou bay tèt ou plis disiplin, sa rann ou bay tèt ou gwo detèminasyon pou goumen, pou gen tout sa w gen bezwen pou kont ou. Ebyen, si fanmi w pa gen lajan, pa wè sa tankou yon obstak. Pa wè sa tankou yon bagay ki mal. Men pito wè sa tankou yon opòtinite pou chanje sitiyasyon. Ou pa responsab de kalite fanmi w fèt la. Ou pa responsab nonplis de peyi w ki pa ba w opòtinite pou ta gen tout sa w bezwen, pou ta fè tout sa w bezwen. Men, sa p ap anpeche w ke se premye responsab si w pa ta reyalize rèv ou. Donk, ou gen kòm obligasyon pou chache tout avantaj ki gen dèyè tout dezavantaj sa yo. Dezyèm konsèy nou pote pou ou se aprann chwazi zanmi w. Paske, si tout zanmi w genyen se moun k ap mennen w tout lasentjounen nan plezi, moun ki toujou nan diskisyon, moun ki toujou nan goumen, ebyen, ou ka vin remèt menm aksyon sa yo tou. Nan sans sa, chwazi moun ki responsab, chwazi moun ki sou lekòl, chwazi moun ki toujou ap panse avèk avni yo. Si w fè kontrè nan sa nou di la, ou al chwazi move zanmi, ebyen, li pi fasil ke se moun sa yo ki chanje w olye se ou ki chanje yo. Paske w p ap ka chanje moun sa yo. Si w santi yon amitye pa pote anyen de bon pou ou, ebyen, mete amitye sa a de kote, chwazi moun k ap pote bon bagay nan lavi w. Twazyèm konsèy nou pote pou ou se, tout sa w ap fè, fè l byen. Si w gen yon travay pou w fè, aprann bay tout ou menm pou sa w ap fè a pou l ka soti byen e ke w gen obligasyon pou fè. Sa pa vle di ke w dwe fè tout bagay pafè. Men aprann bay tout fòs ou pou sa w ap fè a pou l ka soti trè trè byen. Sa ap pote anpil avantaj nan avni w. Sa k pi fasil lan, se fè tout bagay byen rapid san okenn efò. Sa anpil moun t ap toujou renmen fè. Ebyen, si w lage kò w nan fè bagay ki fasil, sa ap pote yon gwo pwoblèm pou ou pi douvan. Ou pral vle pou tout bagay vin jwenn ou byen fasil. W ap abandone trè fasil. Ou p ap ka tolere fristrasyon. E asireman, ou p ap jwenn yon bon rezilta. Pi bonè se granm maten. Toutotan ou konnen ke w dwe fè sa ki bon, ebyen se toutotan limyè ap briye sou avni w. Katriyèm konsèy nou pote pou ou se toujou koute konsèy paran nou yo. Sa enpòtan anpil, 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 anpil. Etap jenès yon moun se yon etap ki toujou bay anpil pwoblèm. Nou toujou panse paran nou yo anniyan. Nou toujou panse yo trè strik. Nou toujou panse ke yo ta sipoze ba nou plis libète pou nou fè tout sa nou vle. Menm si nou panse konsa, nou toujou dwe koute konsèy yo. Paske, yo menm tou yo te pase etap sa. Yo menm tou, yo konnen tout sa k ap bon pou ou yo. E yo ta renmen wè w reyalize tout sa k bon yo. Nan sans sa, pi meyè bagay ou te ka fè, se bat pou gen bon relasyon avèk paran w. E fè ak kè kontan tout sa yo mande w pou fè. Petèt ou gendwa pa renmen yo. Ou gendwa pa dakò avèk yo. Men lè w kòmanse grandi, lè w rive nan laj adilt, w a konprann sa yo te vle a. E w a remèsye yo paske yo te mete w sou bon chemen an. Senkyèm e dènye konsèy n ap pote pou ou se, yon bon rezilta li depann de angajman e travay di. Ase souvan lè nou jèn, nou panse ke reyisit yon moun depann de talan l ak entelijans li. Dèfwa wi, men li pa ase souvan konsa. Si ou byen angaje w nan tout sa w ap fè, ou fè yo ak disiplin e ou fè yo byen, e ou gen prèv ke ou byen asire, ou mèt kwè m, depi w byen angaje w, ou travay di, w ap jwenn yon bon rezilta k ap itil ou pou demen. Si w kontan de ti videyo sa a, nou menm nou t ap satisfè anpil si w ta pwofite abone w avèk chanèl YouTube nou an. Ou ta pwofite bay yon like ak paj Facebook nou an e pataje l avèk fanmi w, zanmi w e pou yo menm yo kapab fè menm jan. Konsa n ap ka gen tout pwochen videyo YAL yo. Se te 5 ti konsèy sa yo ke YAL te pote pou ou. Si w mete yo an pratik, w ap arive ede tèt ou, ede fanmi w, ede pwòch ou, ede peyi w a fè yon pa vè chimen libète tout bon. Mèsi.